Bonjou, bonswa, nou di w byenveni sou chanèl Guè CST an. Jodi a n ap montre w kòman pou w chanje ikon yon aplikasyon e chanje non aplikasyon an. Pou fè sa, ou prale sou Play Store. Ou prale sou Play Store, nan ba de rechèch la, w ap make X icon change. Ok, aprè ou fin ekri non aplikasyon an, fè rechèch. Aprè ou fin fè rechèch aplikasyon an, w ap make, w ap peze sou enstale. Kounya la, aplikasyon nou ap enstale. Ok, n ap tann li fin enstale. Ok, n ap peze sou ouvri. Ok, n ap peze sou ouvri. Ok, nou ouvri aplikasyon nou, entèfas la monte konsa. Ok, la, aplikasyon nou ap monte konsa. Ok, sa nou pral fè, n ap jis chache yon aplikasyon, m pran Facebook, Facebook. Ok, nou wè gen anba a gen 3 pati, gen libreri, foto, app. Ok, m ap chanje non aplikasyon an la. Ok, m rele l mesaj. Mesaj, lè m fin ekri non mesaj la, m pral chache ikon nan. Ok, m chache ikon nan. Ok, ikon nan, apre sa m fè ok. Ok, l ap make la, l ap mache la. Ok, kounye a yo di m ajoute. Kounye a, lè m fè ajoute a, m pral fè bak pou m ka jwenn aplikasyon sou galeri, sou ekran an. Ok, men aplikasyon m nan la. Ok, men ni, m peze sou li, men ni, nou wè Facebook la parèt. Facebook mwen afiche. Ok, la m pral epengle l, men ni, m epengle l anlè a la, men ni mesaj lan. Ok, kounye a la, n ap tounen sou aplikasyon ankò. Kounye a la, m fè no. M fè no thank you. Kounye a, m pral nan go to desktop. M peze go to desktop la, kounye a m retounen ankò. Ok, kounye a, m pral chwazi yon lòt aplikasyon. M chwazi TikTok. Ok, m pral m siprime non an. M pral ekri yon non pou aplikasyon an. Kalkilatris. Kounye a la, m pral chanje ikon nan kounye a. M chanje, m fin chanje non an, m pral chanje ikon nan. Ok, m ap chache kalkilatris lan. Ok, men ni m jwenn kalkilatris lan. Ok, kounye a m ap fè ok. Ok, kounye a la, aplikasyon an, li pral di m ajoute. Lè m fè ajoute, aplikasyon pral epengle sou bagay mwen. M ap sou ekran an. M fè go to desktop. M tounen la, men aplikasyon m nan. Ok, la, m monte la, m epengle l anlè. Ok, m ouvri l, men ni. Ok, nou wè WhatsApp. Ok, kounye a nou pral retounen sou aplikasyon ankò. Ok, kounye a la nou prale, n ap desann, n ap desann, n ap chache yon aplikasyon ke nou vle chanje non an, ikon li. Ok, nou pran galeri, galeri. Ok, m pral chanje non l, m ap mete foto. Non, mizik, mizik, mete mizik. Ok. Kounye a la, m prale nan galeri. Yo di m pou m gen aksè avèk galeri, pou m ka ajoute yon foto. Kounye a la, yo di m gade yon videyo. M gade videyo a, m fin gade videyo a. Ok, men foto a. Kounye a yo di m ka move, m ka zoom, m ka fè doub klik, m ka zoom out. Kounye a m peze sou ti V sa. Ok, m peze sou ti V a, kounye a la m ap fè yon ti aranje foto m nan. Ok, foto m nan fin fè done. Kounye a m fè ok. Kounye a l ap kontwole. Ok, m ap fè close pou retire piblisite sa. Kounye a m fè ajoute. Kounye a m ajoute aplikasyon an sou ekran telefòn mwen. Kounye a m fè go to desktop. Ok, men aplikasyon anba a la, m pral epengle l anlè a. Ok, m ap rale l. Ok, m rale l, m ouvri l, m mete l anlè a. Menm kote a tout lòt yo, m pral peze sou li. Vwala, aplikasyon an voye m nan. Ok, pou m retounen, nou retounen, nou retounen. Kounya la, m retounen sou aplikasyon ankò. M fè back, m fè back. Kounya la, nou retounen sou aplikasyon ankò. M pral montre nou kòman pou nou ka.